Ansanm avèk kiyès nou ye la? Met mikwo a pre bouch ou. Avèk Vilò. Vilò. Vilò, nèg ki bò w ye menn? Mwen se nèg Fondènèg, nèg yo ban m yon ti non Lokoday. Lokoday cheri. Se sanble a Lokoday vre. Lokoday. Yo, Vilò, anpil respè pou ou menn. Jodi an la ou nan show Deba Dake an. Deba Dake. E anvan nou kòmanse, w ap fon ti pase devan kamera, w ap kale drip ou, w ap fon ti vire, ouvè kò, ouvè kò, ou mèt kale l. Yeah, si yo rele w Lokoday, ou pa ka vin nan show a la pou timid menn. Kale kò. Bon bagay cheri. Yo, e dread sa k nan tèt ou a menn, konbyen kòb ou peye pou fè dread sa menn? Bon dread la, m pa peye pou li, se nesans li pouse. Ou konprann, li pouse, se Men jan l ye a la menn, jan l plotonnen an la. Li pran shampoo, shampoo, bon shampoo, bagay santi bon. Men shampoo yo, lage pri shampoo yo menn. Ah, shampoo, yon shampoo vann 20 ewo. 20 ewo, 20 ewo cheri, 20 ewo. E pa bay isi, ti shampoo isi bay. Pa ti bagay raz. Ann vanse cheri. Ann ale. Ann ale, ann ale. Di nou konbyen kòb ou lage nan chèn nan kou la. Bon, sa se 300 dola, sa son ice. Ameriken? Tout moun konn sa, 300 dola. Ameriken. Bon dola, bon dola. Sa k ladan yo la, kisa yo ye menn? Dyaman? Dyaman. Dyaman, èske bon dyaman yo ye? Eklere nèt. Èske bon, e bon dyaman k ladan? Bon dyaman. N ap teste? Ah, ou mèt teste. Mèt teste? Ou mèt teste. Ok cheri. E pran testè a mwen lòt bò a nan valiz lan. Sou ba lan, dèyè ba lan. Rèd, rèd. Ann ale. Èske w ka di nou lòt ti chèn nan, kòman w lage ladan l? Bon, sa a soti. Mennen la, la, mennen sa. Non, sa se ti bagay naj mwen. Ok, on ti kado. On ti kado. Bon bagay. Ann ale, nou wè yon trè bèl mayo manch long sou ou. Kòman w lage nan sa, frè m? Bon, mayo sa a, li vann 80 ewo. 80 ewo. Vwala. Bon bagay, misye fè koze. Li vin la, peze pou li, peze, peze. Lòt ti chèn nan, konbyen l te lage ladan l? Lòt ti chèn nan, on kado, on kado. Ann ale, nou wè w gen sa nan bò w. Sa a se menm a sa l ye? Sa se menm a sa. Yeah, e l sa a? Nou gon lòt ti braslè. Kado ankò. Ann vanse. Nou wè gon trè bèl pantalon sou ou. Ki mak pantalon sa menn? Bon, pantalon sa a se yon Guess. Yeah, konbyen w lage ladan l? Mikwo a, met mikwo a la. Se yon Guess, se yon 300 dola. Sa move, sa move. Kale l non, kale l non. On Guess li ye wi. E tenis lan menn? Konbyen w lage nan tenis lan? Tenis lan se 250 ewo. 250 ewo. Ki mak tenis sa a? Se yon Jordan ak tout mayo a. Jordan, sa vle di sa li vin a tout avè l. Konplè. Bon bagay, bon bagay cheri. Ou gen bagay sou ou, ouvè kò w. Rèd, rèd, rèd. Nou gade nou wè w gon ba nan pye w. Konbyen w lage nan ba sa cheri? Ba sa a se 10 ewo. Yo, sa vle di w abiye 1 ewo nèt. 1 ewo. 10 ewo. Yeah, ewo. Yo, nèg ki kote w ye ankò menn? Nèg Fondènèg. Nèg Fondènèg fè koze nan show. Ti non Motoban men Fondènèg. Bon bagay. Nèg Fondènèg kraze show a jodi a, nèg Fondènèg fè koze, bag sa konbyen w lage ladan l? Stainless, sa yon stainless. On stainless. Yeah, sa se Sendomeng, m t achte l 20 dola. 20 dola ameriken. Vwala. Bon bagay, mete peze pou misye, peze, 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 frè m. Pandan n ap peze, pataje. Frè m, e, ban m di w. Ok, nou fin pran pri tout sa k sou ou nèt. Nèt, rèd, rèd. Dezyèm pati show a, w ap pase, w ap tounen kale drip ou devan kamera pou yo wè w. Pou yo wè w. Li vin avèk èske misye valide nan show a. Ok, avanse la, avanse la. Di m èske misye valide nan show a la pou jodi a? Jodi a la, misye abiye pou 1010 dola nan show a la. 1010 dola ameriken. Wè, ewo, ewo, tout bagay yo. 1010 ewo. Wè, wè, pataje sa, pataje sa, pataje sa. Misye merite yon ti bravo nan show a, ok, yon ti bravo, misye fè koze nan show a. Rèd, rèd. Nou gon dezyèm pati nan show a, n ap poze w 2 ti kesyon trè senp menn. Ok, depi w entèlijan w ap ka reponn yo. Ok, èske w ka di nou menn, ki pi gwo defo ex ou te genyen? Youn nan ex ou pase yo, ki pi gwo defo ou te genyen menn? Pi gwo defo youn nan ex mwen pase, li pa renmen penyen tèt li. Oh! Se yon kay la gason. Yo! Li jis renmen taye cheve l, li pa renmen penyen tèt li, li renmen lè fanm yo fè. Sa fè l pa renmen taye l, èske salòp li salòp oubyen? Ah, bon pou mwen sa. Se cheve l pa renmen. Bon pou mwen, se cheve l pa renmen. Li pa renmen cheve. Li pa renmen cheve. Ok, ok, bon bagay, bon bagay. A vle di, e pou sa w te kite l? E pou sa, m plis ba l vag. Paske Oh, a vle di li pa vle pran desizyon m. Bon bagay. Bon bagay, cheri. Ok, dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon. Ok, chwazi bon repons lan. Ok, e èske w ka di m ki pi gran oseyan ki genyen nan mond lan? M ap site pou ou, w ap chwazi bon repons lan. Ok, Peti A, Oseyan Atlantik. Peti B, Oseyan Endyen. Peti C, Oseyan Atik. E peti D, Oseyan Pasifik. Nan 3 oseyan sa yo. A, A, A. Atlantik. Atlantik ki pi gran. Èske sa w di a menn, ou si de li? M kwè nan sa m di a. Sa vle di, nan tout oseyan ki pi gran nan mond lan, se Oseyan Atlantik. Vwala. Se pa sa? Anben, kite nan kòmantè a. Konprann? Kite nan kòmantè a si Atlantik ki pi gran. Bon bagay, frè m. Mèsi paske w te aksepte patisipe nan show a jodi a, man. Anpil love, brother. E nèg Fondènèg, nèg eklere, nèg santi bon, nèg ki toujou abiye fre, man. Respè, frè m. Bon bagay. Ebyen, kounye a la, m pral abòne ak show a, epi tèt chaje. Epi di moun yo pataje, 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 pataje. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Rèd, rèd.